Good morning, good night, whatever time of day it might be. Enjoy it. Marise Nelson avèk CNJ One Stop Services, Marise Nelson Consulting. Always happy to have a moment to talk to you. M toujou kontan chak fwa m gen opòtinite pou m adrese w. Jodi a, nou vle ankouraje w. Nou vle fè w konnen ke pa gen anyen ke w pa kapab fè. Avèk yon nouvèl jounen ke Bondye ba ou, oubyen yon nouvo jou, a brand new day that no one really ever promised you you would have. Pa gen moun ki te janm ka fè w pwomès sa ke w ap wè jodi a. Men avèk gras Bondye ou wè l, pa vre? So, make the most of it. Konnen ke pa gen anyen ke w pa kapab fè. Pa gen anyen ki depase limit ou. You can do all things. You can do great things, especially by God who strengthens you. So, kèlkeswa sa w pa t ka fè mwa pase a, ou pa t ka fè semèn pase a, jodi a ou ka fè l. Met an tèt ke w ka fè l. Li bon liv, ou konprann? Tcheke nou de tanzantan nan sit sa, n ap ba w de bon rekòmandasyon. Li bon liv, li Bib ou, pale avèk moun ki gen pwa, ou konprann? Moun ki konn kisa y ap pale, moun ki konnen. Rete an konpayi de moun ou wè ki ap avanse, epi se gade w ap gade ou menm w ap wè ke w ap avanse. So whatever you couldn't do last year, met an tèt ke w ka fè l jodi a. Met an tèt ke w ka avanse, ou kapab al lekòl la, ou kapab pran degre a, ou kapab jwenn, you know, a new position in your job. You can do great things. You just have to tell yourself. You have to believe that you can do it. Nan CNJ, se sa ke nou kwè. Chak jou, nou panse ke nou kapab ale pli lwen e chak jou nou mete yon goal, ou konprann, nou gon bi chak jou ke nou di konsa ke n ap reach li no matter what. And guess what? We do. We reach our goals. So nou vle menm bagay la pou ou menm. Ok? One day at a time, on pa a la fwa, ou konprann, ou kapab fè l, ou kapab rive. So, nou pa sèlman enterese nan biznis ou, nou enterese tou pou nou wè w grandi. Nou enterese paske nou se moun ki kwè nan Bondye, nou osi involved nan ministè, si w gade sou Facebook, throughout, you'll see Samaritan Ministries. Nou kwè nan ede moun, nou kwè nan ede moun kòmsi m ta di w avanse nan lavi an, fè plis nan lavi an, rive pli lwen ke yo panse ke yo te kapab rive. So, rete avèk nou, ou prale lwen ansanm avèk nou, paske n ap toujou ankouraje w pou w toujou panse e kwè ke w ka rive. And once you do that, believe me, if you think, you gotta start with your mind. Le moman ke w panse ke w ka fè li, you're gonna see, you're gonna go to great places, you're gonna reach really, really great heights. Nou swete ke w va pase wè nou nenpòt lè ke w gon tan nan CNJ One Stop Services Maurice Nelson Consulting. We are at 513 West Colonial Drive. Rele nou nenpòt lè ke w gon tan. Nou kapab ede w avèk anpil bezwen ke w gen nan lavi a. So just call us. But today we really wanted to encourage you. So believe you can do great things. Believe you can do wonderful things. And you're just gonna sit back and you're gonna watch the wonderful, wonderful things you're gonna accomplish in your life. Have a wonderful day. Have a wonderful night, whatever time of day it might be. I can't wait to talk to you again. Bye.